Jodi a, lan Sante Mantal 101, n ap pale de trouble de l'anxiété. Kisa ki trouble de l'anxiété? Trouble de l'anxiété, se lè pa egzanp, on moun ou santi ke ou genyen sa yo rele on peur eksesiv, on enkyetid eksesiv ke ou pa kapab eksplike de manyè tanjib, de manyè reyèl. Donk, pè sa a, enkyetid sa a ke w santi an, anksyete sa a ke w santi an, se yon bagay ki irasyonèl, sa vle di ke li pa chita sou ankenn prèv, sou ankenn bagay ke w kapab verifye oubyen eksplike de manyè reyèl. E enkyetid sa a, li tèlman pèsistan ke li afekte vi kotidyèn ou. Donk, lè sa a, ou kapab kòmanse pale de sa yo rele trouble de l'anxiété. Ann pale de sentom fizik ki lye avèk trouble de l'anxiété yo. Pa egzanp, yon moun ki viktim de twoub mantal sa a, ou kapab santi ke w ap sye, ou pa, ou gen dwa yon kote gen klimatizè, tout moun santi yo nòmal, men pou yon rezon ke w pa kab eksplike, w ap sye. Pa gen moun k ap kouri dèyè w, ou pa sou lis ni ameriken, ni dcpj, ou pa asosye avèk kesyon lanmò Jovenel, men ou santi ke w ap sye e ke ou gon sòt de pè pèsistant ki lan nanm ou ke w pa kab eksplike. Ou kapab santi ke ou fatige, menm si w dòmi, ou repoze, ou santi w fatige, ou santi w gon tansyon lan misk ou yo, misk ou yo, yo tense, yo tight, ou santi ke ou bezwen relax, e ou pa kab relax paske youn nan sentom ki lye avèk trouble de l'anxiété, se ke ou santi ke w ap pèdi kontwòl. E pèdi kontwòl la, se sa nou kapab rele youn nan sentom psichik ki lye avèk trouble de l'anxiété. Ou kapab gen difikilte pou konsantre w, ou pa kab konsantre, ou pa ka fokis. Pa egzanp, pou timoun ki lekòl, ou gen dwa rann ou kont ke ou gen difikilte pou fè devwa w paske ou pa ka fokis, ou pa ka konsantre w sou anyen. Si w lan travay, dabitid ou konn trè pwodiktif lan travay ou, men pou yon rezon ke w pa kab eksplike, ou twouve ke ou pa kapab pwodui jan w te konn pwodui dabitid nan travay ou. Ou gen dwa, pa egzanp, santi ke ou pa kapab dòmi. Donk, pou yon rezon ke w pa kab eksplike, menm si ou kab santi w fatige, men dòmi pa ka pran w, ou santi ke w ap pèdi kontwòl. Mentnan, ann pale de kisa ki koz trouble de l'anxiété. Ann pale dabò de aspè biyolojik yo. Sa kapab rive paske gen sa yo rele yon dezekilib chimik lan sèvo a. Pa egzanp, genyen de newotransmitè tankou sewotonin, tankou dopamin ki manke lan kò a, ki bezwen balanse nan kò a, nivo yo twò ba lan sèvo a, ki fè ke moun nan li twouve li ozabwa, li santi ke l ap pèdi kontwòl tèt li, li santi ke l vle pete kouri. Donk moun nan li viktim de sa rele, de sa n rele, de sa n ap pale jodi a ki rele trouble de l'anxiété. E faktè psikolojik yo gen dwa se yon sòt de twoma, moun nan te twomatize, yon evènman twomatik ke moun nan te fè eksperyans avè l lan vi li, e preferableman lan anfans li, e pwobableman lan jenès li. E evènman sa te tèlman twòmatik, moun nan pa janm rive asimile, pa janm rive pale avèk yon moun oubyen wè yon pwofesyonèl sante mantal pou kapab jisteman rive pwasès sa k rive l la. Donk sa fè ke malerezman moun nan li vin atenn pa twoub de anksyete a. Gen an tèm de koz toujou, nou kapab pale de edikasyon moun nan, edikasyon ke moun nan te resevwa, gen de edikasyon ke yon moun resevwa patikilyèman lò timoun ki kapab frajilize w, ki ka fè w panse ke, ki ka fè w panse de bagay ki pa nesesèman sa, ou di mwens ki ka pouse w o bò de lanksyete, de yon sa w kapab rele yon twoub de lanksyete. Gen sa yo rele faktè anviwònmanto yo, nan ki anviwònman, nan ki zòn ke w ap evolye, nan ki zòn ke w ap viv, ki kapab pwopilse w a, ki kapab fè ke w viktim de strès ki trè kwonik, e oubyen ou kapab yon moun ki izole, ki pa genyen zanmi, ki pa genyen koneksyon avèk moun, ki pa genyen, ki pa fè pati de yon kominote sosyal, sa ka fè ke ou viktim de anksyete. Sa yo se de koz ki kapab lye, ki kapab pwopilse yon moun vè trouble de l'anxiété. Donk, fè atansyon. Donk, odela de sentòm sa yo ke m pale la a, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou yon pwofesyonèl sante mantal kapab rive dyagnostike yon moun avèk trouble de l'anxiété, il faut que moun sa a, li genyen omwen 6 mwa ap eksperimante sentòm sa yo ke m sot pale la, ke se swa sentòm fizik yo e sentòm psichik yo, fòk moun sa gen omwen 6 mwa ap santi sentòm sa yo pou ke ou kapab pale de trouble de l'anxiété. Paske an jeneral, genyen etap, gen klasifikasyon nan kesyon sante mantal e sa, la bible de moun ki, de pwofesyonèl sante mantal, se sa yo rele DSM-5 la, ki pèmèt ke ou kapab fè rechèch, ou kapab tcheke pou konnen èske moun sa a reponn a kritè, avèk karakteristik de tèl ou tèl twoub mantal oubyen maladi mantal. Donk, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, fòk moun sa gen 6 mwa ap eksperimante e sosyete sa yo. Ann pale de tretman rapidman, paske m pa vle pale twòp. Kapab genyen de tretman ki fèt pou kapab rive on moun, ede on moun ki atenn de twoub de anksyete. E atravè terapi kognitiv konpòtemantal, atravè terapi dakseptasyon e dangajman, e pafwa, depandamman de gravite sitiyasyon an, kapab genyen de medikaman ke on pwofesyonèl sante mantal, on psikyat, e kapab preskri ou, piske se psikyat, pa egzanp, nan yon peyi tankou Lèzetazini, ki kapab jisteman preskri medikaman pou kapab jisteman kontrekare trouble de l'anxiété. Donk, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan avan ke mwen klotire segman sa a sou trouble de l'anxiété, pale tou senpleman de maladi mantal oubyen de twoub mantal ke ou viktim de li, ke ou afekte pa li menm. Dayè, sa montre ke ou son moun ki kouraje. Sa montre ke ou son moun ki pran otorite sou twoub sante sou twoub mantal sa ke ou kapab, ke ou genyen an, ke ou viktim de li a. Pale de li, di moun kòman w santi w, di eksperyans ou avèk twoub mantal sa a, sa se on konpòteman ki kapab ede brize lè tabou, lè chèn vrèman ki genyen lan kominote nou yo sou jisteman e de pwoblèm ki lye avèk sante mantal. Donk pale de sa avèk de moun ki kè de ou, de moun ki sousye de ou, de moun ke ou fè konfyans, e chèche soutyen sosyal e familyal, e donk sa se de eleman ki kapab ede on moun ki viktim de nenpòt twoub mantal e an patikilye de trouble de l'anxiété, piske se de sa nou t ap pale jodi a. Donk pale avèk on moun ki sousye de ou, on moun ke w fè konfyans, fè pati don kominote sosyal e ki sosyal e familyal ki sousye de ou. Donk sa yo se de aspè, se de eleman ki kapab ede w simonte nenpòt ki twoub sosyal ke w viktim de li. Pa bliye, Sante Mantal 101 se yon ribrik kote ke nou enfòme w, nou edike sou kesyon sante mantal. Pa bliye, sante mantal ou se tout ou menm, se tout ou menm, 100%. Si w pèdi sante mantal ou, ou pèdi ni sak ni krak, ni sak ni krab. Pwoteje sante mantal ou.